Ki fè ke nou la. Bonswa, bonswa, bonswa. Non, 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 non. Rony pa la, bonswa. Non, nou janti, pèp ayisyen, nou di yo bonswa. Men yon bonswa ki gen yon komisyon ladan l. Pèp ayisyen, nou se rasin demokrasi. Se nou ki envante sosyalis. Sa vle di nou vle eleksyon. Men èske nou vle eleksyon avèk Jovenel? Èske nou vle eleksyon avèk Jovenel? Èske nou vle eleksyon avèk Jovenel? E nou gen anpil moun ki avèk nou. Nou gen moun ki sòti toupatou. Nou vle eleksyon, men nou pa vle eleksyon avèk. Nou pa gen divizyon ant nou menm. Loni, nou tande, nou vle eleksyon, men nou pa vle eleksyon avèk Jovenel. Sa n ap tann, n ap tann tranzisyon. N ap tann tranzisyon. Nou fè listwa, se nou ki papa sosyalis, se nou ki papa demokrasi. N ap fin aprann Loni sa k rele demokrasi. Nou bezwen yon tranzisyon avèk moun de byen. Nou tout ki la, nou pa gen kote pou n dòmi. Yes, nou pa gen manje pou n manje. Pou kiyès nou vin batay la? Pou pèp ayisyen. Nou vin la pou pèp ayisyen. Pou pèp ayisyen ke Loni kenbe Madan Lalin, Mosco, ankò nou dwe ale bat bravo pou yo ba nou peyi nou. Se jalou yo jalou de Ayisyen, paske nou te di nou konnen nou se premye pèp nwa ki gen endepandans nou, yo pa vle pawòl sa pale. Yo fè nou peye pou endepandans la. Yo vle tiye, retire nou, yo vle retire nou sou glòb la. Ebyen nou menm Ayisyen se ti landeng nou ye. Se ti landeng nou ye. Nou menm pa bò isi a, nou almost 40 an depi sa w wè k ap fèt la, se sa n ap fè bò isi a. Nou se militan depi nou te timoun bò isi a. E menm anndan Ayiti, nou te militan. M ap mande pèp ayisyen, piga yo panse yo sèl. Nou avè yo, se bakòp yo nou ye. Se lan rezon sa fè m ap di ou mèsi. Wi, TV Solèy leve. TV Solèy leve. Ok, TV Solèy leve. Nou konnen gen lòt moun ki bezwen pale. Nou pa bezwen fè yon long diskou. Ok, thank you. Sa nou di, ke li gen enpòtans. Ok, mèsi, thank you.